di bonjou, bonswa ak tout fanatik Danmèl nou yo. Ebyen, like videyo a mezanmi, pataje li, si nou renmen chanèl la, si nou renmen bèl travay k ap fèt la, ou menm ki fèk monte sou chanèl la, pa ale san w pa abòne avèk chanèl la, like videyo w ap gade a, epi tou pataje l, kite yon kòmantè pou nou, donk poze nou kesyon, epi tou nou menm n ap chèche repons la pou ou. Ebyen mezanmi, uscis pa sispann avèk netwayaj li a, okontrè li kontinye. Ebyen bilan ki soti sou 3 jou de netwayaj ke uscis deja fè sou sistèm nan, ebyen gen 2000 moun ki deja pa konfime, gen 2000 moun ki resevwa kes yo ke yo pa konfime. Mezanmi, sa mete fèk kare mete dlo nan nou zye moun k ap pretann yo benefisyè yo. Ebyen mezanmi, gen bòn nouvèl tou. Gen moun tou ki jwenn kes yo konfime. Men nan kantite moun ki pa jwenn kes yo konfime, ki jwenn not konfime, ebyen yo o nonb de 2000 moun. Mezanmi, rezon ki fè moun yo pa konfime a, ebyen se paske sponsor yo fè fwod, ok? Yo ta fè fwod, mezanmi, nou pral jwenn lis la pou 18 septanm la. Ok, pou 18 septanm la, ebyen, gen lis moun, gen kantite moun ki pa konfime, nou pral ba ou li mezanmi, rale ti chèz ba nou, ok, rale ti chèz ba nou, rele vwazin nan, rele matant nou, vin tande, vin tande mezanmi, ebyen kòman sa ye nan bagay pwogram Biden nan, pwogram parole la, bagay yo vin pi konplike, paske uscis di li menm, ebyen l ap retire tout moun ki te fè fwod, tout moun ke sponsor yo te fè fwod, ebyen y ap retire tout moun sa yo, mezanmi, bagay la konplike. Ebyen, pou jou ki te madi 17 septanm lan, ebyen, te gen 63 moun ki pa konfime, mezanmi. Ebyen, nou pral kòmanse konsa, gen 15 moun, e 23 janvye ki pa konfime, gen 5 moun 12 me 2024 ki pa konfime, gen 6 moun 7 jiyè 2024 ki pa konfime, gen 5 moun 2 out 2023 ki pa konfime, gen 2 moun 7 out 2023 ki pa konfime, gen 4 moun 31 jiyè 2023 ki pa konfime, gen 9 moun 18 avril 2024 ki pa konfime, gen 5 moun 12 jiyè 2024 ki pa konfime, gen 4 moun 12 janvye 2024 ki pa konfime, gen 3 moun 3 avril 2024 ki pa konfime, 2 moun 30 jiyè 2023 ki pa konfime, genyen 3 moun 2020, 22 desanm 2023 ki pa konfime. Mezanmi, bagay la konplike. Apre sa, gen 12 moun ki pa konfime, mezanmi. Donk, lè w voye 12 an sou 51 fè 63 moun ki pa konfime ki resevwa imèl yo 17 septanm lan, kote ke yo di yo ke yo pa konfime. Hey, zen pi rèd. Ebyen, pou bilan 18 septanm lan, ki te mèkredi, ebyen, men kòman sa te ye. Gen 23 moun ke aplikasyon yo a te fèt 18, 25 janvye 2024. Ebyen, yo pa konfime e se 7 sponsor, ebyen, pou 23 moun sa yo. 7 sponsor diferan pou 23 moun sa yo. Ebyen, 6 moun, 26 janvye 2024, pou yon sèl sponsor, yon sèl sponsor, ebyen, te sponsorize 6 moun, 26 janvye 2024 la. Te gen 13 moun, 30 janvye 2024, ebyen, 3 sponsor diferan. 6 moun, 25 jiyè 2023, 2 sponsor diferan. 4 moun, 1 jiyè 2023, ebyen, yon sponsor. 15 moun, 12 jiyè 2023, 2 sponsor. 6 moun, 16 jiyè 2024, 3 sponsor. 8 moun, 30 jiyè 2024, yon sponsor. 6 moun, 31 jiyè 2024, yon sponsor. 4 moun, 7 out 2023, ebyen, yon sponsor, ebyen, mezanmi, se konsa bagay la ye, bagay la mele, paske moun sa yo, yo pa konfime paske gen fwod ki fèt. Donk, sa fè 2000 moun ki pa konfime. E gen yon pwoblèm menm ke anpil, anpil moun ap konfwonte e m gen application sou sa. Donk, se konsènan moun ki te gen travel authorization. Donk, travel yo te otorize, e vwala ke apre yo update li, a di yo retire otorizasyon. Donk, ebyen, kisa ki ka fèt? Ebyen, se sponsor a ki ka fè entèvansyon pou benefisyè la. Donk, premye sa sponsor a gen pou fè, ebyen, se kontakte USCIS pou ka klarifye rezon ki fè yo revoke otorizasyon. E non sèlman sponsor a gen pou kontakte USCIS e kontakte CBP One pou ka revize si otorizasyon vwayaj la, li pwòch, egzanp, li pral ekspire, ebyen, rapid vit, fòk ou kontakte USCIS ou e kontakte CBP One, donk pou yo ka revize l pli vit ke posib. Donk, youn nan rezon ki konn fè yo revoke travel authorization an, enben, se paske gen anpil moun ki konn vann kès konfime. Donk, moun nan fin jwenn kès konfime l, li moute sou li, li modifye l, epitou li vann li. Donk, kounye a, USCIS sa l fè, la lè li pase men sou sa, lè l wè sa kounye a, li retire otorizasyon, fin bay otorizasyon, epitou li retire otorizasyon an. Donk, si ke sponsor a pa nan fwod, enben sponsor a ap ekri rapid vit CBPN pou yo ka revize l, pou yo wè èske moun sa pa nan fwod, epitou pou yo revoye travel authorization an bay moun nan. Donk, se tout enfòmasyon sa yo nou te pote pou nou. Gen lòt enfòmasyon k ap vin ki dèyè, e gen bòn nouvèl pou moun TPS yo. Donk, moun TPS yo, ranje kò nou, gen bòn nouvèl pou nou. Donk, nan pwochèn videyo k ap gen pou fèt la, ebyen, nou pral jwenn bòn nouvèl pa nou an. Donk, sa ka rive nou vini avèk moun ki pa konfime toujou, men depi gen yon ti tan, nou pral fè videyo espesyalman pou moun, ebyen, ki gen TPS yo. Bòn nouvèl pou nou. Donk, rete branche. Abòne ak chanèl la, pa janm bliye sa, pa kite chanèl la san w pa abòne l, pa fin gade videyo a epitou pou ale pou pa abòne. Abòne avèk chanèl la, like videyo a, epitou pataje l. Voye yon fanmi w vin gade, voye yon fanmi w vin pran enfòmasyon. Donk, mwen renmen nou anpil. Tchaw, tchaw. A byento.